yon pwoblèm la wi. Sa w gen cheri, ou poko manje? Oh. Poko manje se li k pwoblèm nan? Oh cheri, peyi sa se sèl pwoblèm manje l ka gen, apre sa ki pwoblèm li ka gen? Pwoblèm gaz tou. Ou gen gaz nan vant ou? Sispann ranse tande. Men ki pwoblèm ou gen cheri? Ou wè tout lè m t ap plede di w met kapòt la? Men sa l t ap gen? M ansent. Men cheri, e pa fòt mwen, se m pa t gen kapòt jou a. Men cheri, kòm ou ansent, pa gen pwoblèm menn. Ou byen fèt vin kote m. N ap jete timoun nan menn. Anabèl, ki sezisman sa papa w ban m la? Sa k pase w la Anabèl? Ou genlè panse w ap vin fè papa w manje m anndan kay la ansanm avè w? Èske se pa manje yèswa a k deranje w? M pa konnen non manman. Ou pa wè se wout manman w pran? Kisa w santi? Ou wè wout manman w pran? Tout sa m manje m santi m pa ret. Anabèl vin jwenn mwen. Ou te di m ou pa byen. Genlè se manje nan. Joly ap plede bay bouyi lam depi avan yè. Genlè se bay lam sa k ap plede deranje w anndan kay la wi. M pa konnen manman. Antre Anabèl, antre vin di m sa w genyen. Vin jwenn mwen! M tande vèsyon nou tou 2 a, e sa fè m plezi tou nou vin kote m, pou m ba nou bon konsèy. Men abityèlman, lè ke mwen ap bay jèn konsèy, m toujou pran yon vèsè nan Bib la, jis pou m di yo vrè pawòl la. E m panse se nan 1 Korentyen 13 vèsè 4, ki di kisa? L'amour est patient. Il est plein de bonté. L'amour n'est pas envieux. L'amour ne se vante pas. Il se s'enfle pas d'orgueil. Il ne fait rien de malhonnête. Il ne cherche pas de son intérêt. Il ne s'irrite pas et ne soupçonne pas le mal. Sa vle di kisa? Monchè gason m, m jwenn yon ble wi, men l pa ble senp. M te gentan di w e wouj ki koulè prefere m, sa vle di nenpòt rad m ap achte a fò l gon ti tras wouj ladan l. M di w m pa renmen bagay ki gen wouj ladan l, nèg a vin yon bagay ki gen wouj menn. Enben bon, li melanje, w ap pran l kanmenm. Sa vle di de koulè prefere w ap jwenn yo nan sa. E tou chanje non, ban m kenbe sa kòm. Mwen Anabèl, kot nèg la m pou ale a? Li di m l ap vini papa l al met rad sou li. L al met rad sou li. Pou kiyès enfeksyon sa sou ou? Pou kiyès ou ansent? Pou MK papa. MK. Si se MK m konnen an li pa al chanje rad. Paske depi lè m konn wè MK nan zòn nan la, si se li, misye pa gen lòt rad. Depi m konnen l nan zòn nan se yon sèl ti rad m jwenn sou li. Kijan w fè konnen papa valè MK k gen nan zòn nan? Se pou di w! Li ka Michael Kors, li ka Michael Jackson, li ka tout bagay. Men si se sa m konnen an, li pa al chanje rad. E sou blòf li ye. Pa pito m ta wè sa vre. De tout fason, m ba w 5 minit la, depi nèg sa pa parèt la, ni ou menm, ni manman w, pran rad nou, fout nou deyò nan kay la. Relasyon mari e fanm k ap viv a de san konsantman yo, sa se yon gwo fla. Bagay sa bay gwo tansyon. Si w konnen w poko pare, fòk ou fè atansyon. Relasyon mari e fanm k ap viv nan kay.